Pòtpawòl Lamezon Blanch lan, Jen Psaki, di jounalis yo jodi a, Etazini ap ede Ayiti jere livrezon petwòl la. Li di sou kesyon rate gaz la, n ap travay sou sa e nou konsantre sou fason ke nou kapab apiye Polis Nasyonal Ayisyèn nan nan jefò ke l ap fè pou li sekirize yon pasaj pou pèmèt livrezon petwòl la fèt. Se yon defi paske, byen antandi, ou konnen genyen kèk zòn nan peyi Dayiti kote li pa fasil pou rive, e lè ou ajoute menas ensekirite a, se yon tèt chaje. Men wout transpò sa yo ke n ap sekirize gen kòm objektif pou pèmèt petwòl rive nan kominote ki bezwen l. Madan Psaki pale tou de sitiyasyon misyonè ameriken gang kenbe epi migran Etazini kontinye depòte. Li di li enpòtan pou moun sonje ke n ap fè tout sa ke nou kapab pou sove misyonè sa yo ki se sitwayen ameriken. FBI nan peyi a, nou gen lòt responsab ki nan peyi a pou ede nou. Anbasad Etazini nan Pòtoprens ap jere efò sa a. Yo se sitwayen ameriken. Nou te lanse apèl bay Ameriken pou yo pa vwayaje ann Ayiti depi mwa dout la. Nou fè sa plizyè fwa. Yon lòt kote, gen plizyè defi ki poze pou Ayisyen k ap tounen Ayiti, moun nou depòte yo. Se Depatman Deta ki pran desizyon sa yo an kolaborasyon avèk Depatman Sekirite Nasyonal. Se yo menm ki detèmine ke kondisyon an ann Ayiti pwopis pou migran yo tounen nan peyi yo. Yo kontinye fè evalyasyon tout tan, donk fòk moun konprann ke sitiyasyon sitwayen ameriken ki ann Ayiti ak menas ki poze pou sekirite yo diferan ak sa migran yo ap konfwonte.